konn si l mouri, m pa konnen, paske m pa jwenn okenn nouvèl de li. Sa m ap fè pou w la, se manman w, fanmi w sèlman ki pou ta fè l, mwen se yon zanmi. M konprann sa w di a, Djoun, men ou ka wè ou fè l pou mwen demen si Dye vle w jwenn yon lòt moun ki fè plis pou ou ke sa, paske lavi a mande, ok, m pa di w ou pa fè, si m di w m pa fè, m fè w pi gwo manti, ok, si m di w mwen ou pa fè, Djoun, m fè w pi gwo manti, e Bondye ta sipoze elimine m kote m ap pale avè w la si m di w ou pa fè. Men, yo toujou di w kòmansman pa peye, se finisman k peye. Hein, ou konprann? M nan kay la ansanm avè w, dèfwa ou pale avè m, m santi gen yon bagay ki soti. Men cheri, nan dènye moman sa la ou rive la ou pa gen chwa, w ap oblije al peye yon otèl, ou fè nonb de tan ke w ap fè a. Men mwen menm mwen p ap kapab fè ase antanke yon zanmi pou ou. Dayè nou pa t menm twò yon bon zanmi menm, ou imajine valè dat m gen m pa wè w menm nimewo telefòn ou menm sou Facebook m pa t wè w yon fwa. Mwen nik kwaze avèk ou. Petèt nenpòt mal te ka rive m nan kay la inosamman san m pa konn anyen. Men bon m di w yon bagay Djoun, èske w panse se nenpòt moun ki t ap nan kay la ansanm avè w ki t ap chwazi esplike w tout pwoblèm sa yo? Gen moun ki t ap kenbe bagay sa yo sekrè w pa t ap janm konnen nan kay la, men mwen menm si m chwazi di w se paske m pran w pou yon zanmi, e m pran w pou yon bon zanmi pou sa w fè pou mwen, mwen m pa ka pa esplike w sa k ap travèse m yo, petèt ou ta ban m yon konsèy. Ban m di w yon pawòl, di m avèk pa di m se prèske pa gen ladiferans. Se vre ou mete m klè, ou mete m klè, ou ban m verite. Men cheri, m t ap toujou konnen l. Paske pa gen sekrè. Ou lakay mwen, w ap mennen tout bagay sa yo. Sa k di w ke m pa t gentan sispèk ou. Bon, depi lè m kwaze avèk ou, m te gentan di w ke men sa m tande, men sa m tande. Ou konprann? Se vre ou di m avèk pa di m prèske pa gen diferans. Ou konprann? Paske m p ap ka fè anyen pou ou la ankò, m pa kapab. E menm ou menm, mete w nan plas mwen, ou pa t ap ka sipòte sa pou mwen. Eseye kite konsyans ou aji nan ou pou wè ke chay sa twòp pou mwen. Gade m fèk pèdi manman m la. Men kò manman m mwen pa gen chans jwenn pou m antere. Plis chay m gen sou tèt mwen, lekòl mwen ap fonksyone, m pa ka al lekòl. M pa, gade, nan moman sa la, gade, franchman, m pa konn, m pa sou tè. M ap ede w peye lekòl la, di w. Non, ma chère. Mèsi, m pa gen pwoblèm peye lekòl. So, m ka fè sa, sa pa yon bagay m pa ka fè, m ka ede w peye lekòl la, m peye lekòl la pou w al lekòl la. Non, cheri, pa enkyete w. E ki pa yon pwoblèm. Non, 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 non. Men di m panse w ka konprann mwen. M ta prefere pa janm al lekòl ankò. E, m son fi menm jan ansanm avè w, yo toujou di doulè yon fi se pou tout fi. M pa vle rete twòp sou sa yo. Ou konprann mwen? M pa vle rete twòp sou sa yo. Mwen deja di w tout bagay deja, mwen ba w tout verite, mwen pale klè ansanm avèk ou. M p ap tann se lè w vire, lè w pati pou m ap nan pale pale dèyè w. Dayè m pa menm gen moun pou m pale menm. Mwen di w tout sa ki pou m te di w deja. Ou oblije cheri, ou pral peye yon otèl men m p ap ka pran, m p ap kapab. Fò w wè sa twòp pou mwen. M pa ka, m pa gen yon lòt moun pou m al di l, se ou pou m di l ke m p ap kapab. E m fè ase pou ou. Dayè, m ap oblije ale. M pwale paske m te gen yon kote m te di w m pwale la. E m gen yon bagay pou m al regle. M ap oblije deplase la, m pwale, m ap kite w la pou w reflechi, pou w konn kisa pou w fè. Pandansetan, kòmanse chèche kote w jwenn fanmi w, lè se sou Facebook, m panse w ap jwenn kèk matant kanmenm, kèk kouzen. M panse si m t ap jwenn yo, m t ap gentan jwenn yo deja, paske m chèche yo, e jwenn pa jwenn yo. Men yo la, chè. Ou gen yon bitasyon, ou gen fanmi. M ap oblije ale, cheri. Men di nou pa ka ale konsa pou kite m chita la konsa, m vin jwenn ou chita la, ou wè m vin kote w pou m pale ansanm avè w kounya la pou w leve w ale. Men cheri, fò w konnen ke mwen te gentan gen yon bagay m ta pral regle deja. M prale fini sa m t ap regle a. Epi tou, pita lè w antre m pa konnen kòman w ap fè nan jou yo pou w oblije cheri pa fòt mwen. Fò m ale, fò m ale. Pa gen pwoblèm, di m pa gen pwoblèm. Bagay yo anpil, anpil, anpil nan men m la nan moman. Bagay yo anpil, bagay yo difisil pou mwen, m pa konn sa pou m fè. Bon, kounya m manke pi piti jou ke pi plis. Hein? Kisa m dwe fè? E m poko prè, m poko prè pou m mouri, m poko prè pou sa. Hein? Kisa m dwe fè? Si m jwenn yon moun pou m bay, m ap gen lavi. Bon m eseye rele ti Dyakèt pou mwen paske m te kontre avè l tou dènyèman e jan m wè ti gason sa t ap pale a l sanble yon moun ki manke mwayen so m pral pale avè l m ap rele l kòm m te gentan di l m gen sipriz pou li m pral di l tout bagay yo deja la pou l vin kote m pou m wè si m te ka bon sou li paske m p ap mouri konsa m p ap mouri l twò bonè pou m mouri. Bon m rele ti Dyakèt non. pral. Wi, alo? Alo, bonswa. Ti Dyakèt, kòman w ye, ou byen? Wi, m konnen w ka pa wè kiyès, paske w konnen se mwen ki te pran nimewo w, men w pa t gen nimewo pa m nan. Apa w gentan wè kiyès? Wi, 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 peyi Jezi, peyi Jezi. So, ou konn poukisa m rele w la? Ou konnen tou dènyèman lè m te kontre avè w la, m te di w m pa t gen anyen nan bous mwen pou m te ofri ou. E men ou konnen m te fè w sipriz la, alò mwen prè, mwen ansanm avèk bagay yo la, m fè yon ti chita, ou konnen m toujou ap pran ti plezi mwen. Lè w vin nan yon peyi fò w fè ti mache, ou pa ka ret anndan sèlman, ou konprann? So, m pot bagay yo pou ou. M pa konnen èske n ap ka kontre pou nou te ka fè ti pale, epi pou m te ka ba ou sa m pote pou ou yo, tout sipriz yo, anpil bèl bagay. Non, men w pa ka di m ou te deja kote m nan, m pase je m tout kote la, m pa wè w, ou te deja kote m nan la. Ou toujou gon pakèt blag w ap bay. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap tann ou e m ap voye adrès la pou ou epi m ap tann ou la. Ok? Ebyen pa gen pwoblèm. Bye. Ciao. L ap vin kote m, ban m voye adrès la pou li pou m ka tann li vin kote m. Ok, ti dyakèt. M voye adrès la pou ou. M ap tann ou vin kote m. Ay, ti dyakèt pral vin kote m, l ap vin dèyè sipriz. So, m byen kontan. Fò m fè yon fason kanmenm, kanmenm, fò m rive sou li e m pral ofri l sa m pa posede pou m wè kòman m te ka pran tèt li, pou m genyen l, pou m pase sa mwen menm. M pa konnen lòt ane ankò si dyab la a mande m pou l on lòt moun, lè sa m a gentan chèche lòt moun nan. Paske bagay lòt ane a pa enterese m nan moman la, se kounye a la menm paske m pa ret anpil jou e m poko prè pou m mouri, m poko prè. Pral wè, pral fè tout fason la pou m wè si m a bon pou sou ti dyakèt. M tou pase sa on fwa. Wouyy! Gade lajan m kite pou m bay ti dyakèt la. Fò m bon sou li kanmenm. M pral depanse tout sa yo nan li la. Tout nèt. Wouyy! Men ti dyakèt ap vini wi. Kote m ta mete yo la Jezi papa. M pa pot bous non. Bay bay vòlè nan peyi sa fè moun pa ka mache avèk bous yo. Salut madame. Ti dyakèt. Kòman w ye w anfòm? Ay, m ka chita? Ou ka chita, ou konnen w toujou ka chita. Ou pa menm bezwen mande m menm si w ka chita. Di m non ti dyakèt ou anfòm? Wi, m anfòm ak Bondye. Men poukisa ou tou tris, vizaj ou make tristès, e sa k pase? Non, m pa gen anyen an reyalite non. Ou konnen Tanperati la toujou chanje a chak moman, donk m panse ke nou menm imen tou nou kapab konsa. Non men avan lè w t ap pale ansanm avèk mwen an m wè w te yon ti jan avèk plis gete men kounye a m pa konnen kisa k ap pase. Wi, se sa fè m di w tanperati la li chanje a chak moman, avan yè tanperati la te bèl, kounye a w ap gade ou ka wè li anvi fè lapli. Toujou yon pakèt bagay w ap di, franchman. Kòman w ye? Ou anfòm? W ap flannen? M an plèn fòm, m trè byen. Men dezole wi, m wè w te ban m randevou nan yon restoran, men m pa t di m pou m al nan okenn restoran ni nan okenn klèb. Men poukisa? Poukisa w pa chwazi pou w fè ti mache avè m, fè ti pwomne avè m? Poukisa? So, m anvi depanse pou ou, paske m vle w ti dyakèt. M konprann sa, m konprann sa, men M son moun ki gon ide, depi w wè ide m pa di m fè yon bagay m pap fè l. Sa vle di ou mache sou ide? M mache sou ide anpil. M ka leve jodi a, bon si ide m, pandan w rele m nan la si ide m te di m pa vini m pa tap vini. M panse depi se pou mwen nenpòt sa Dafou ta di ou tap fè l wi, e sa m panse mwen menm. Men l genlè pa sa pa bò kote w. Bon, kanmenm nou kapab ap swiv lavi men nou pa pou nou. Sonje tou dènyèman. Paske nou tèlman gen pwoblèm an reyalite. E bon, tout moun k ap viv gen pwoblèm an reyalite. Ou konprann sa ka rive m pa konn. E kòm ki pwoblèm ou genyen konsa? Se pa yon pwoblèm ke m ka ede w? Sa ka rive. Non. Non, pwoblèm pa m, ou p ap ka ede m. Ou konprann? Ou p ap ka ede m. Paske dabò m se yon òfelen. Ou konprann? M se yon òfelen, m pa gen manman, m pa gen papa. M ka konprann, ok, m ka konprann sa, paske se pa sèl ou menm nan mond lan ki òfelen, ok? E so, nenpòt moun ka òfelen, m konnen sa ba w anpil pwoblèm, e sa pral depan tou konbyen tan fanmi yo genyen depi yo mouri, paske lè fanmi yo fèk mouri konsa, dèfwa timoun yo toujou gen plis tristès, men lè sa gen anpil tan dèfwa, malgre yo pa bliye l, men yo konn eseye yon ti jan kalme yo. Wi, se sa, se sa. Ok, m konprann. Men ou sonje avan yè m t ap pale ansanm avèk ou de yon sijè e ke depi lè ou vini bò kote m, franchman, m pa ka eksplike w, franchman. Hein? Men ti dyakèt m pa t janm sispann panse avèk ou. So, mwen m ap dòmi, se ti dyakèt, tout sa m ap fè, ti dyakèt, ti dyakèt, e kòmsi se yon moun ke m te gentan abitye anpil. Non men ou poko dòmi an reyalite ou te gentan ap panse ansanm avèk mwen paske kilè n wè ou nou fèk wè m pa wè kilè ou gentan ap panse avèk tout panse sa yo madam. Ti dyakèt m panse avè w anpil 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 ok m panse avè w anpil e m pa kache di w ke m renmen w ti dyakèt m vle w. Ah mèsi madam mèsi paske M renmen lè yon moun di l renmen m paske m se yon moun ki pa fè moun anyen, moun dwe renmen m. Non men m pa vle w pran renmen m di w mwen renmen w lan nan sans nenpòt moun ka di w li apresye w li tolere w antanke yon òfelen moun nan gen pèn pou ou ok wi mwen gen pèn pou ou men m vle w ti dyakèt paske m ap viv lòtbò a etazini M pa gen yon moun ansanm avè m, m pa gen yon mari, ok. Men m fè yon desann nan peyi a la, vin wè moun yo, epi m tou rankontre w, ki p ap yon pwoblèm ti dyakèt si nou ta ansanm, paske m, franchman. Bon, mwen menm ou ka wè m nan yon lòt ang, paske tout sa, tout sa ki gen rapò avèk santiman anndan mwen, e pa yon bagay ki bouche yo. Ou konprann? So, se yon bagay ki m pa ka eksplike, ki pèsonèl avè mwen kounya. M panse ke si nou toujou ret nan dyalòg, n ap pale, a lavni, m ka eksplike w sa k fè m gen tout santiman pa m ki bouche. Donk, m se yon moun k ap viv antanke pèsòn, men se pa yon pèsòn ki rezonab. Men, m panse, m panse w ka pale avè mwen, ok? M panse w ka pale avè m, Ti Jakèt. Wi, men m ap pale avè w paske m chita bò kote w la la. Wi, men m panse w ka eksplike m tout pwoblèm ou. M prè pou m ede w nan nenpòt pwoblèm, nan nenpòt sitiyasyon ke ou ye, ok? Wi, wi, men m panse alavni, m panse alavni sa vre. Ou mèt kwè m, alavni sa vre. Men e si m ta gentan ale, m pa ta gen chans rewè w ankò, paske m pa t ap jis renmen pou e nan telefòn pou m ap pale avè w, pou m ap eksplike w. Non, ou pa ka la, ou pa ka ap viv la pou w pa chans wè m. Paske depi w rele m sèlman, e mwen menm tou m panse m ap rele w. Non, men wa sonje m te di w m p ap rete, m gen pou m retounen. Hein? Non, n ap gentan wè kanmenm. Men ti Dyakèt, m pa konnen èske sa ap yon pwoblèm pou ou, pou sa m pote pou ou a. Kisa? E alò, li pa an ameriken paske m te voye chanje anpil kòb pou mwen e an kote mwen ye a, nan peyi mwen. Alò, m pa konnen si sa ap yon pwoblèm e m koube m byen ba devan w pou m mande w eskiz pou malelve m pral fè a. So, m panse pou mwen se yon plezi, men pou ou petèt ou ka wè se yon malelve m fè. Alò, m pa vle ou pran sa mal. Non, pa gen malelve. Ok, e m pa pote bous paske tou dènyeman la ou sonje ou te wè m avèk yon bous e ou sonje ou te di m zòn nan pa bon e zòn nan pa bon vre, m jwenn lòt moun ki di m sa. Alò m te jis mete l nan pòch mwen konsa, ti jakèt e ki pa anpil, sa se sa m ba ou. E m panse lè nou re. Lòd, Lajan sa a pa bon. Pa bon. Pa bon. Pran sa mal. Madam, kite m di w yon bagay. Donk, mèsi dabò. Mèsi paske ou fè m kado lajan, bon sa fè m plezi. M pa kwè w pral fè m wont. Non, se pa wont. Se pa wont. Se jis ke, an reyalite, mwen menm se yon moun m dwe swiv ou dabò. M dwe swiv ou dabò paske se pandan ke mwen nan lari, mwen kwaze ansanm avèk ou, e li trè ra, li trè trè ra anndan peyi sa a pou yon moun ap lonje pil lajan sa yo ba ou. San ke nou pa gen yon relasyon, nou pa gen yon zanmitay ki kapab di konsa ke ou gen yon enterè nan mwen de lajan sa a. Bon, petèt ou menm, ou ka santi ke gen yon enterè ke mwen menm mwen pa konnen. Donk, m panse ke l ap mye si m di w m ap pran kòb la aprè. Paske m p ap gen tan al lakay mwen la. E pa paske m pa bezwen kòb la. Men m p ap gen tan al lakay mwen la pou m di pou m al mete. Se pi gwo defèt pou Dafou, paske Claude inyore kòb sa a. Paske imedyatman Claude te pran kòb sa, t ap gen 1 an ki ogmante sou lavi Dafou. Men jiskaprezan, Dafou nan pwoblèm. Se jou k ap konte pou l mouri.